Si m te konn kote nou ye, m anpwazone nou. Pa pèmèt ou vin voye kado anba live mwen ankò tande chawony. Ou fon premye paj m bloke w. Ou mete sal tout non moun nan TikTok la kalanbè santi. Malpwòpte kaporal kaka kaporal tèt langyèt. Tabatè fè tèt langyèt manman w a tout kado la. Pran kado la si w gen manman w pandye manman w tèt anba. Foure kado la nan mouda manman w. M wè w byen sal tout non moun nan peyi a chawony santi. M debloke w, m bloke w nan yon premye paj, m wè w kreye yon lòt paj ankò, yon paj chawony, w ap vin voye kado nan tabatè fè tèt langyèt manman w. Pran kado la ou foure yo nan bouldozè tou koko manman w. Pandye manman w tèt aba, foure kado nan tou koko manman w. Malkadi chawony malpwòpte. M bloke w deja ou kreye yon lòt paj ou vin voye kado nan tou koko manman w. Espre w fè w byen sal non moun. Kalanbè. Ou konn sa m pa konprann? Ou konn sa m pa konprann? Uncle Kindji di yo voye kado ba li, yo ou bezwen sal non moun. An non pa sal, e pa sis ou ye, e danje. E masis ou ye, e pa de ri m ta ri non. E masis ou ye wi. Non mwen menm ti lapli di men manti. Ti lapli di men manti li pa voye kado vre. Epi lòt bagay ankò, ti lapli di konsa, ok misye di yo voye kado poukisa misye pa voye kado a tounen bay moun bay moun nan. Ti lapli di m si misye yon bagay serye li tap fè, misye te sipoze voye kado a tounen bay moun nan. Paske li menm li pa voye kado. Men, Uncle Kendji di, w ap voye kado ban mwen pou sal non m. Kounye a, e sa m ap di w nan sosyete a, si nou pa nan paspouki, fòk ou konnen on nèg ki fè masisi, ou atenn dènye nivo nan lavi w. On nèg ki desann pantalon w, ou bay on nèg ap fouye dèyè w, Ou atenn dènye nivo nan lavi w. Ou pa gen anyen ou pa ka fè ankò. On nèg ki masisi ou se yon kidnapè, ou se yon tiyèt moun pou lajan, ou se yon vòlè. Ou pa gen anyen ou pa ka fè. Epi kounye a, epi kounye a ou fèmen djòl. Wilkens manti. Ba bay pito w te masisi paske w vòlè a manti. E sa k fè n ap konyen pou vye djin, pou vye mayo. Manti. Nou pap nou pap vin fè sosyete a kwè sa. Youn ki rele Wilkens ki di e ke pito te masisi pase w te vòlè. Manti. L te voye ba ou a, èske w retounen l? M pa kwè w retounen l. Paske Ti Lapli di m e pa li menm ki voye kado a. Men nan video a ou pa di èske w retounen moun nan kado a bak. Mwen menm m pa pral fè tak o tak avè w. Si w vle reponn mwen, reponn mwen. Men mwen menm m pa pral nan bagay tak o tak. Paske mwen si gon bagay Uncle Kendji. Ni piga moun anba live la vin di m men tèl milyadè, men tèl milyonè k masisi. Milyadè, milyonè ki masisi sa pa regade m. Men on nèg ki masisi ou pa ka vin fè tèt ou pase pou bon moun. E Zizi driving school, m te la men, m fatige anpil, m pa t ka moute live. Ou wè menm a Chris m pa moute. On nèg ki masisi, ou pa gen okenn jan ou ka vin fè tèt ou pase pou bon moun. Paske depi ou fè masisi nan vi w, on nèg ki fè masisi, ou ka kidnapè. On nèg ki fè masisi, ou ka vòlè. On nèg ki fè masisi, ou ka tiye moun pou lajan. Pa gen on jan ou masisi pou ap vin vann tèt ou kòm moun serye Uncle Kendji. E masisi ou ye. Depi ou masisi li reflete tout sa k negatif yo. E nou pap vin fè, wè, nou se pa sa pa sa. Pa gen on jan masisi ap ka renye ni legalize nan peyi sa. Ah si yo vle report live la e yo menm. Men ti pati sa yap gentan pase avèl. Paske ti pati sa moun ap gentan pranl. On nèg ki masisi pa ka vin vann tèt ou bay bon moun bay bon moun. Sa nap vin fè sosyete a kwè la mesye? Sa nap vin fè sosyete a kwè la? Kòmsi Uncle Kendji yon bon moun, ou gen dwa sou moun? E youn nan rezon, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue mwen di nou sa. Mwen moute live pou yon grenn rezon. Pou m ka kominike avèk nou. Pou m ka ede nou pou gen kèk enfòmasyon. Pou m fè swadizan nèg ki rele tèt yo nèg ki rele tèt yo arab, chinwa, zonbi. Mwen menm, m vin live pou m moutre, pou m moutre nou tout nèg sa yo e manti y ap fè. Pèp la, m tou di nou sa, pou si yon nèg ta pran, koupe sa voye l bay masisi a mwen. Pou si on nèg ta pran m pa konnen pou si l ta on moun paske chaje moun ki sou fo non Babekyou ki gen on pakèt fo kont. E moun ki gen fo kont yo, yo gen plis moun k ap swiv yo. Moun ki fè fo kont sou non m yo wi. Moun ki fè fo kont sou non m yo. Yo gen plis moun k ap swiv yo ke mwen. M pa janm al anba live moun. M pa konn sa k rele kòman pou m bay jwe, m pa konn bagay sa yo. Ou wè m tande moun ap jwe. M pa vin, si m bezwen jwe, m chaje gita, m a jwe a gita m yo. Si m bezwen jwe, m a fè gita m yo chante. Kòman mwen menm Babekyou m ta al anba live masisi? Kòm kapwal la pli di m. E manti. Kòm lapli di m e manti. Men ou konn gen di w masisi w ap pale nan figi moun menn. E masisi w ye wi menn. Ou konn sa k rele masisi? Depi w masisi w atenn dènye limit lan nan sosyete a wi. Yon nèg ki masisi. Bon di m kisa w pa ka fè. Ok w ap fè masisi kòmsi pou lajan pou tout bagay menn. Èske ou ka tiye moun pou lajan tou ou ka fè tout bagay. Yon vye masisi sal ou ye Kendji. Uncle Kendji jan yo rele w la. Bon men menm, sak fèm te nève paske ti lapli e m tande nan voye kado ba ou, kòm men menm, mezanmi on moun eksplikem kòman m fè pou m voye kado. Men moun pa bezwen voye kado ban mwen paske m pa konn kòman m voye kado. Moun pa bezwen voye kado pou mwen paske m pa, kont mwen pa monetize. Kont mwen pa monetize. Moun pa bezwen voye kado ban mwen. Moun pa bezwen voye kado ban mwen. Lè m pa moute, m pa moute pou bagay kado. Men, kounye a, mwen menm Jimmy Cherizier Barbecue, chèf gang, chèf bandi, asasen, kriminèl, tout non nou ban mwen yo. M leve, m pa gen anyen pou m fè, pou m al anba live Uncle Kendji, Kendji jan l rele an. On vye masisi tou mal fèt, kòmsi, yow, Ou rizyèz anpil, ou odasyez anpil menn. Paske depi ou fè masisi ou atenn dènye limit sosyete a. Ou se dènye limit lan wi menn. Ou konn kèk jou se dènye limit. E masisi ou ye, ou pa konn sa k rele yon masisi menn. Bullshit moun kap vin di m gen gwo atis ki masisi, gen milyadè k masisi. Depi dèyè masisi se dènye limit lan. Masisi se dènye limit koripsyon.